Marcel. Marcel la wi. Wi Sandra. Mwen m bouke wi. Li bouke. Sa fè 2 zan wi depi nou anba yon tant chandmas. Epi Sandra. Epi Sandra. Epi Sandra. Lè lapli tonbe, se sou de pye nou timoun yo avè m dòmi. Bagay sa pa dous vre. Bagay sa pa dous vre. Pran responsablite gason w! Ah! Men Sandra, epi se pa anyen non anba solèy cho sa w vin ap banm tèt chaje la. Se paske w tonbe frite sou kan ki fè w pa chita pou w aprann kisa k ap pase sou kan Channmas. M tonbe frite sou kan? Wi! Kòmsi se konnen w pa konnen gouvènman an gen pwojè pou l retire tout moun sou kan Channmas. Hee! Enben bon Senyè. An Marcel jodi w ap vin pale m de gouvènman pa vre? Hein? Se depi avan nou marye wi, depi avan 12 janvye ou te genyen pou te fè kay pou mwen. Men Sandra, kay pa fèt ak pousyè tè. Kay pa fèt ak pousyè tè. Se pa jodi, demen epi kay. Wi, wi, gouvènman pral ba w kay. Epi se pa kay mwen pa vle fè pou ou cheri. Se sa. Tande, ban m eksplike w pwojè w ap konprann. Tout moun ki sou kan Channmas, ki se pwopriyetè kay yo make an jòn, y ap ede w, y ap ede yo repare kay la. Sila yo ki gen kay ki make an wouj, y ap kraze l pou yo, y ap ede yo debleye l, epi ede yo rekonstwi yon lòt kay nan menm plas lan. Epi, kan an ap vid, Channmas ap tounen sa l te ye a. Marcel genlè w fou. Ou genlè fou. Nou pa gen ni wouj, nou pa gen ni jòn, nou pa gen ni vè, epi w ap pale m de. Se vre cheri, men m pa fou. Epi nan pwojè a tou gen plan pou moun ki se lokatè yo. Pale mwa de sa. Tout moun ki lokatè, w ap chèche yon bèl pyès kay ki pa fèt ni bò ravin, ni bò larivyè, ni nan pant, ni nan ren mòn kote ki ka gen deboulonnay tè si gen lapli. Epi fòk kay la tou pa make an wouj. Lè w fin jwenn pyès kay sa a, yon ajan OIM ap vini, l ap vizite pyès kay la avè w. Depi l respekte tout nòm ou yo, y ap ede w a fèmen pyès kay sa a pou 1 an. E bagay serye w ap di la? Wi! Epi w pa pran kòb la, Marcel? Ou pa konn e papa w k ap bay kòb? Se pa kòb non m di w y ap bay. Y ap ede w a fèmen pyès kay la. Epi tou, fòk pwosesis yo respekte. Se pou w ale dabò chèche pyès kay la, epi y ap fè rès bagay yo cheri. Men fò m di w, jan w wè m di w la se pou 1 an. Donk, fòk nou degaje n aprè pou nou kontinye wè sa n ap fè, w konprann? Epi sa p ap Menm jan avèk Madlèn. Pale mwa de sa. Ou pa sonje wè Madlèn te sou kann nan plas Bwaye? Kounye a, Madlèn ap dodomeya nan yon bèl pyès kay. Se vre. Wi, donk, n ap kite Channmas. Nou p ap pran anpil tan cheri, n ap kite. Cheri, nou pral lameri tande. Pou n al chache ti pyès kay nou an. Wi, nou pral fè pwosesis yo. Men w konnen, fò n pa bliye di vwazin nan, paske m sonje li t ap di m e pwopriyetè l ye. Se vre. Fò n pa bliye di l, si kay li an pa respekte nòm yo, sa vle di si l konstwi bò ravin, bò larivyè, si l pa konstwi nan bon pozisyon tankou l te konstwi nan ren mòn kote ki ka gen deboulonnay tè, yo p ap ede l rekonstwi kay li an non si l te kraze. Bagay serye? Wi! Kote sa yo kote k danjere, moun pa ka ret kote sa yo. Se vre. Men, li lè li tan pou n kite Chandmas. Wi, men ou konnen, ann pran yon lòt jou paske solèy la cho cheri. Nou pa kapab. N ap tann demen si Dye ve, byen bonè, nou pral nan zòn nan epi n ap chèche yon bèl pyès kay. Se sa. N ap degaje. N ap kite Chandmas. Cheri, fò n kite Chandmas kanmenm. N ap kite l epi fò Chandmas vin bèl ankò. Wi. Epi kot timoun yo, kilè nan vwazinay? Ah, yo deyò. Wè cheri, sa e bon jan dènye kay la. Ou wè menm menm frijidè, men kote m pral met frijidè. Ou wè sa? Kote frijidè sa? Sa k pou di w. Cheri, èske w te gade deja ou pa vizite pou w wè ki koulè l make? Oh non, m pa t gentan pou sa. Bon wè, gade. Cheri, kay make an wouj pa ladan l. Yo p ap ede nan fèmen yon kay an wouj. Men poukisa l pa bon menm? Kay wouj lan sa vle di cheri kay la fisire nan tout kò l. Li fann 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 nenpòt ti tranblemann tè, nenpòt gwo van ka lage kay sa sou nou. Ou ta renmen pèdi vi w anba yon kay? Non, se vre. Lè nou sonje sa k te pase, monchè. Li pa bon, li pa bon. Ok, nou pral chache yon. Men n ap pran pasyans. Si n pa jwenn jodi, n ap jwenn demen kanmenm. Prese kouri. Ok, cheri. Cheri, ou wè ti zòn nan byen pwòp. Zòn nan byen kalm. Epi gen kloti, timoun yo pa pral nan kouri al nan lari. E answi, anplis de sa, ti kay la byen bèl. Zòn nan pa mal vre. Mwen wè li gen li kalm wi. Men cheri, èske w te tcheke kay la pou wè si l anfòm? Kay la? Se yon kay jòn li ye, cheri. Kay jòn pa ladan l, paske se kay ki merite repare. Se vre wi, cheri. On sèl bagay, de w ap kontinye pran. M pa kapab vre. Anplis de sa, m gen timoun pou m al chache lekòl, fò m al fè manje pou yo. M konprann sa, m konprann sa. Ou mèt ale, epi m ap gade si m a kontinye pou kò m, oubyen menm lè ta demen, m ap fè sa. Paske li enpòtan fò kay la pa konstwi ni bò ravin, fò l pa wouj, fò l pa bò larivyè. M konprann tou sa, m konprann tou sa. Ajan rantre non, men kay la wi. Sa se kay la? Wi, se an vè wi mwen demake, nou di men vè ki bon. Bon, m panse sa bon wi. W ap ka fèmen sa. Paske m wè sa pa bati sou pant epi li pa bò ravin. Li pa jòn, li pa wouj tou, se vè nou te di. Wè, se sa. Se vè li bon. Ebyen, ban m pran yon ti nòt pou m ekri adrès kay la. Ok, kote w jwenn li an. Epi apre, ou pral lameri, w ap ranpli yon fòmilè. Epi y ap siyen kontra avèk pwopriyetè kay la. Konsa, w ap ka vini avèk madanm ou ak tout fanmi w. Sa vle di yo p ap ban m kòb la nan men? Se pwopriyetè a y ap bay kòb la? Bon, se avèk pwopriyetè la ke y ap fè kontra a. Ok, ok. Ebyen pou 1 an y ap lwe kay la. Pa gen pwoblèm, m ap degaje. Mezanmi, m kite kan. E m bout madanm ou, ou pa respekte mwen. Sa li ye madanm mwen an? Ou pa janm vle fè anyen an. Se sa. Manmi, kòman n ye la? Wi. Ou pa vle ban m anyen, w ap vin di w madanm. Aprè yo te fin ede Sandra ak Masèl anfème pyès kay yo a, gras ak pwojè SESIS lan, yo te jwenn 1000 goud anplis pou pèmèt yo peye frè transpò pou ale abite nan nouvo kay yo a ak kè kontan. Vini, pote vini. Men. Mezanmi. Sa. Bon. Babay mizè. Fini. Na wè. Nèg pa ann ale, nou mèt monte wi. Non. Gaz kole. Babay. Kite nou, bon revwa. Bon revwa. Kite nou.